M pa pral pase sa w te di de mwen yo. Se pa sa ki twò esansyèl. Men m aprann nan sa w te di yo tou. Men, mechanste tèlman fò anndan nou, ou plis prime petèt sa ki negatif la. Pa kont, lè m tande dènye petèt nan sa w di yo, m aprann. E m vin di w mèsi, mwen pran konsèy yo. Mwen kite sa m dwe kite yo, m pran konsèy yo. E konsèy yo, yo pèmèt mwen double pòs m gen nan òfelina yo. Paske anpil fwa, Bondye konn pale, men n ap tann se yon gwo vwa k pale. Ou wè ki tip de moun mwen ye? Mwen vin di w mèsi pou konsèy yo. Tankou jodi a, veye a timoun lari yo. Men pa kont, pandan m ap pran konsèy yo, m ap toujou fè sa kè m di m fè. E, men sof ke sa mwen yon ti jan souliye, m santi, m p ap di se jalouzi, paske m pa ka di w jalou, m panse kanmenm ou nan gran peyi, petèt jan w di l la, mwen menm mwen Ayiti, m panse sèl peyi m ale se Kiba. M poko janm al mande viza pou Etazini, si se pa paske m pa gen ide fè l, men li pa nan tèt mwen pou kounya. M pa pral di w jalou. Si n ap gade de kote w ye a kote m ye, petèt li ka gen diferans. M pa pral antre kòmsi nan popilarite de moun k ap swiv mwen. E pa la mwen vle antre, sa pa twò enterese m tou paske m panse tou ou gen popilarite nan nivo w. Men kite mwen petèt pote ti koreksyon sa a, si l posib, si w ap pran l. Lè yon moun fè yon bagay, oubyen lè yon moun ap fè yon bon bagay, menm si w ta gen pou w konseye l, si tout fwa ou pa ka prive moun nan pou w ba l konsèy la, alò se yon ti konsèy, petèt, anpil fwa lè nou gen de pozisyon nou ye, nou pa vle pran konsèy nan men moun. Mwen menm m pran konsèy ou ban mwen, oubyen ban m tou ban w konsèy tou. Li enpòtan pou Si w ap pote yon koreksyon oubyen si w ap bay yon moun yon konsèy, li enpòtan pou w felisite l dabò. Pou w kòmanse pa felisitasyon. Li kòmanse lè w fin felisite li, fè l santi ke apresyasyon w genyen de sa l ap fè a. Epi apre w mèt di tout sa w vle. Sa a se yon konsèy. E mwen panse w ap pran konsèy sa, menm jan m pran konsèy ou ban mwen dèyè yo. E m ap di avèk tout moun ki konn swiv mwen, yo konnen m de nati. M pa voye pèsòn joure zanmi an. M panse li se Ayisyen, m se Ayisyen. Petèt li mal atame sa l fè a e men rezilta li bay. Se sa k fè m moute live. M pa moute live pou sa l di. Pèsòn pa panse tou si ou site non m mal m pral moute live pou ou. Detwonpe w. E epi m ap tou fè zanmi an konnen paske gen yon moun ki te voye yon live ban mwen, li di ke mwen ekri l sou. Li di mwen ekri l sou Instagram. Gen plizyè fo kont sou non m. Detwonpe w. Si w wè gen yon Luckson ki ekri w sou Instagram, se pa mwen menm. M pa t ap janm ekri w prive. Non. M pa t konn ekri w deja, m pa t ap janm ekri w prive. Si w wè gen yon moun ki ekri w sou Instagram, li pa frè Luckson sa. Oke? E m pral ba w ki rezilta sa w fè a li genyen. E m swete chak grenn moun pran sa kòm egzanp. Ou konn panse ou pral fè yon ti bagay ki senp, li elaji. Kounya ou panse, ou panse, ou panse e, ban mwen pran. Ou panse kounya si ta gon bagay, bon, ke Bondye pap kite sa rive. Men mwen vle fè w santi, atravè petèt sa w fè a, e petèt se ou ki parèt vizaj ou, ou vin parèt kòmsi responsab tout moun ki. Banm di zanmi an.